Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral tonbe sou videyo sa. Se yon bagay ki eksite m, m di ban m fè videyo pou m pale de li. Paske le pli souvan, lè yon moun fè yon bagay ki bon, li manke jwenn ankourajman, li manke jwenn bwavo a. Sitou pa bò lakay pa nou. Nou manke ankourajan. M tonbe sou yon videyo yè, paske alèd de travay mwen epi m gen pwojè m ap travay, m pa tèlman fokis sou rezo yo. E m ap gade yon animatè ke m byen renmen, yon animatè ke m gen anpil respè pou li. Se yon nèg m tèlman renmen paske lè l ap pale, li fè w anvi tande l. Malgre dèfwa li se yon nèg ki gen ti pati pri an. Pou m pa di sòlda a. E pou m ap wè misye k ap di, Ayisyen ap bat bwavo pou sa Joe Dwèt File ap fè yo. Men kisa w te vle nou fè? Pa bat bwavo. Kisa l ap vann? Se kilti ayisyèn nan l ap vann. Fransè jwe konpa, Chinwa jwe konpa, Ameriken an jwe konpa, Kanadyen an jwe konpa. Hum? Brezilyen jwe konpa, Chilyen jwe konpa, Dominiken jwe konpa? Non. Nou se sèl nasyon ayisyen ki jwe konpa. Paske se kilti nou. Se kilti nou li ye. Se li nou jwe. Si w wè yon moun fèt Etazini, Lafrans, Kanada, ou wè l l ap jwe konpa, se paske li fyè e l santi ke l se Ayisyen, e l se pitit Ayisyen. Lè nèg la di w Ayisyen kontan, Ayisyen ap bat bwavo pandansetan n ap ankouraje Joe, Joe se afè pa l. Joe p ap fè afè pa l, Joe ap jwe konpa. Premyèman, nou tout pa jwe konpa menm jan. Nou tout Ayisyen pa jwe konpa menm jan. Nou chak gon feeling nou jwenn. Menm jan chak batè pa jwe konpa menm jan. Chak moun gon feeling, li gon bagay li renmen, li gon jan l santi l. Wi Joe ap fè, ap vann kilti an, l ap vann le konpa, l ap vann nou tout kote l pase. E m pa janm wè l rale yon drapo fransèz. Se toujou drapo ayisyen. Li te ka pran drapo franse al met sou li. Si l se yon franse. Poukisa se drapo ayisyen, hein? Drapo Ayiti a l toujou leve? Kounye a gen moun ki pral tande animatè k ap pale konsa, ki pral pa sipòte Joe. Non, tout moun dwe anbake ladan l paske premyèman, Carimi mennen nou lwen. T-Vice mennen nou lwen. Alan Cavé mennen nou lwen. Si Joe ap fè l, nou dwe ankouraje l. Wi, se vre petèt li gen dwa pa ne Ayiti. Oh, li pa ne Ayiti. Men èske l janm kanpe pou l di l se yon Fransè? Hum? Èske lè l ap chante mizik yo an kreyòl li mal pwononse mo yo? Non. Èske nou santi ke l p ap jwe konpa? Joe Dwèt File ap jwe bon konpa. Sa k plis eksite m nan, se paske si se Klass, animatè sa ki di sa, li t ap bat anpil bravo pou li, paske se Klass. Mouvman sòlda t ap an valè. Si se te Nu Look, ou t ap jwenn anpil sòlda tou ap fè menm bagay la. Ay kòm se 2 djaz sa yo ki rèd a sòlda tout kote. Mesye ann chanje bagay yo. Ann travay pou la kilti ayisyèn. Konpa dirèk devan devan nèt. N ap file. Ann kite konpa mache, mesye. Kite konpa mache. Mwen, se la, papa. Defwa, chak fwa ou anvi pedale, ou di ba w fè yon ti kanpe. Paske bagay yo vin gen twòp klan. Animatè vin pap fè djòb yo. Y ap fè sousou, y ap fè tyoul. Wi, nèg yo ap fè sousou, y ap fè tyoul. Yo menm kite kad fanatik la, yo vin pi mal ke fanatik. M panse okontrè, si n t ap travay pou mizik la avanse, pou konpa ale pi lwen, nou t ap ankouraje Joey Dwèt File e nou t ap ankouraje lòt djaz yo tou pou yo travay plis, pou yo bay plis, pou yo ale pi lwen. Paske anpil dèfwa, m konn di sa avèk yon zanmi m, Èske m konn di sa avèk yon zanmi m, gon seri de mayestwo la ki pa fè plis efò pou yo bay plis toujou, se pa rapò avèk nou menm ki pa mande plis. Depi yo ba nou yon ti monnen nou satisfè. Poutan mayestwo yo te ka fè plis. Chantè yo te ka fè plis. Wi. Nèg yo te ka fè plis bagay. Men gras a Dye kounye a gon bagay. Lontan, e animatè yo ki te fè w tande mizik. E lontan l te bèl tou wi. Men lè animatè a te fanatik yon djaz, ou pa t tèlman wè l non paske l t ap travay. Li t ap travay. E sa raple m BS, Louko Désir, Zigizak Zagalo, e Leroy. M te konn tande moun sa yo anpil. Leroy, e gen kèk nèg m te konn tande tou wi. M te konn tande anpil animatè. Men nèg yo, yo te fanatik lè yo lakay yo. Lè yo te nan stasyon radyo a, osinon nan chèn televizyon si y ap travay, yo t ap fè djòb yo kòmsadwa. Ou pa t wè kesyon de fanatik. Malgre yo te toujou gon djaz yo renmen, men ou te wè y ap travay pou konpa a. Ou te wè y ap travay pou konpa. Èske kèlkepa se sòlda ki pa t genyen? Paske gen nèg ou pa ka pale djaz li mal. M pa kont. Paske si nèg la gen madanm ni, ou pa ka di l kòman pou l renmen madanm ni. Si nèg la gen pitit li, ou pa ka di l kòman pou l renmen pitit li. Se li k konnen kòman pou l renmen l, kòman pou l apresye l. Ou konprann? Sa vle di madanm ni gen dwa pa bèl pou ou, men li bèl pou li. Madanm ni gen dwa pa bon pou ou, men l bon pou li paske se li k ap viv avèk li. Men ki diferan de yon nèg k ap travay pou fè bagay la ale pi lwen. Ou pa oblije ap desann yon lòt, ou pa oblije ap kraze youn pou yon lòt. E m gon djaz ki ban m anpil ankourajman tou pou m travay, ki se Zafèm, san m pa bliye tou Disip. Èske m ka di Disip Zafèm sèlman? Vibe, Kay. Paske djaz sa yo pa gen sòlda, se pwodui yo ki fè yo la, yo egziste toujou. Paske si se pou 95 pousan animatè nan etchenmay la, Zafèm t ap annik parèt li etèn. Paske se pa djaz yo, malgre l bon, sa k pa bon an yo ba l plis love ke sa ki bon an. Mesye, konpa dirèk devan, ann travay pou n fè konpa ale pi lwen. Ann sispann rabese, ann ankouraje pito. Ann pi egzijan anvè moun k ap pwodui yo pou yo ba nou pwodui de bòn kalite menm jan avèk sa Zafèm ba nou an. L ap pi bon. Joey Dwèt File, devan. Bon bagay frè m. Konpa dirèk. Konpa l ye.